pye m. Lè jou lan, anyen p ap ka. Ki mele m, ki mele m, ki mele m. Depi Bondye renmen m, sa m te ba w regle ou rayi m. Ki mele m, ki. Solèy la frèt pase sa w pa konnen. Gade solèy mesye. M pa konn sa solèy sa santi. Oh, ak te la menm. Poze men. Poze. Oh, oh. Hey. Ah, tèlman bouke la. Ou t ap tande mizik, papa. Ah wi. Genlè e fanatik septan w ye men. Eh, e pa konpa monchè. Misye rele kòt mat. Ah bon, m bliye. Eh, on enfòmasyon m bezwen nan men w la, papa. Bon bagay nan zòn nan men. Ey, ki fanm ou wè ki pi peda bò isi a menm? W ap pale wi papa. Gon ti fi k rele Betina anba papa. Sa pa bon menm non. Men gade gen youn anlè a la papa. Wouch! Nou pa pale fò menm. Sa gade ti gason. Sa pa bon menm non menm. Pa bon, pa bon. Gon ti bout manman a pitit anba a. Wouch! M tande pale de yo. Sa pouri ti gason. Sa pouri papa. An palan de sa, ou genlè pa konn tout non. Kòman m pa konn tout? Ou bliye youn. Gen youn ou konnen, gen youn ou konnen. Wi, ou bliye youn. Kiyès ki ye la? Ah, m di w bliye youn monchè. Kiyès li ye menn? Tifi pastè a, pa vre? Tifi pa, ah, mhm. Aprè m kwaze avè l nan yon krèy la, papa. Ah, tifi pastè a, pa vre? E pa li menm, frè. Kiyès sa menm? Madanm ou, monchè!